Bay. Mèt ale. Bon, e gen dezyèm flè a. Sa se flè Kanada, ble e wouj, epi n ap fè ble e wouj la ki pa Ayiti a. Oh, vire pa Ayiti a pou nou. Montre nou pa Ayiti a non. Li pa byen wè non. Mèt ale. Sa se pou. Ok. Yo pa kite bayi rantre non. Y ap kite bayi rantre. Se kòman nou? Nou ka filme nou. Nou pa ka rantre, nou ka filme deyò a. Non monchè, m pa bezwen rantre tou non. Ok, n ap janbe. N ap janbe ankò. Bò isit la. Nou konnen ke Premye Minis di Kanada, Justin Trudeau, te nan yon vizit an Turquie, paske l te fè statement e ke l fè a, li di ke fò Ayiti e defè l de bann narkotrafikan sa yo, de bann asasen sa yo ki ap kenbe peyi a an otaj. Epi ou wè l sòti kòm kwa ke Prezidan Martelly ansanm a 2 akolit li yo, Laurent Lamothe, ke m rele Laurent Ti Laurent Gagòt, avèk Ceant, yo entèdi yo. E san konte gen yon pakèt senatè, prezidan chanm sena e Kalanbè, ou genyen e Hervé Fourcand, ou gen lè Nenel Cassy, lè André Michel, lè Marjorie Michel, tout pil malpwòp sa yo ki kenbe peyi a an otaj. Donk, le fèt ke gouvènman kanadyen an, pa lantremiz de son premye minis, Justin Trudeau, alò fò m di w ke Pierre Elliott Trudeau, papa l, se te yon gwo premye minis li te ye di Kanada. E nou wè, nou kòmanse wè e ADN Pierre Elliott Trudeau nan Justin Trudeau, paske lè l pran pozisyon sa, e li toujou respekte Ayisyen, li di w ke kominote ayisyèn nan nan Kanada, se li menm ki pote sèvis sistèm sante a sou do l, e nou travay anpil, mwen menm se Kanada m etidye. Nou travay anpil pou esò Kanada. E pèp ayisyen se pa yon pèp ki parese, li ka travay. Donk lè ou wè li pran pozisyon sa, se ke se respekte. E li envite lòt pil malpwòp nan Core Group la. M wè w te gen jwèt flè nan men w. Ebyen wi, alò kòm se yon kolaborasyon, wè ti drapo a ki bò a kolaborasyon ayisyano kanadyèn, donk mwen te fè yon jèb de flè ki reprezante drapo kanadyen an ki wouj e blan e drapo ayisyen an ki ble e wouj ke nou remèt anbasadè a, alò l te voye resevwa mwen pa latache politik, paske konnen se yon bagay ki trè politik, ak ke n ap fè la a se yon ak politik, paske nou envite. Tout lòt peyi swadizan ami Dayiti yo ok fè menm jès sa. Jès sa pou kisa pou kisa w t al fè l? Enben se di yo mèsi. Mèsi pou kisa? Pou jès yo fè a, mete Mateli deyò nan kay yo a, mete Lamòt deyò paske lè w malere vòlè yon rejim bannann li fè 10 an prizon san jije tandiske gon pakèt de malfra ki vòlè milyon, ki vòlè milya. Epi yo menm y ap mache an tout libète, an tout enpinite nan peyi etranje. Y ap achte kay, Mateli gen kay an Frans, li gen kay Kanada, li gen kay Etazini, li gen kay Sendomeng. Alò fò m di w ke Repiblik Dominikèn fè menm bagay. Lanbè pa ka antre Sendomeng. Menm Renòl Jòj pa ka antre Sendomeng ankò. Pou vagabondaj. Lè l ap pwostitiye pitit fi li pou l al bay José Pierre Louis al konyen nan palè. Ok? Donk se menm bagay sa yo. Fò bagay sa yo sispann. Ok? Nenel Cassy, André Michel fèk achte yon kay, yon chato nan Sendomeng la pèdi l. Daprè ou menm ou wè Kanada pran sòti yon bòn Emboîter le pas. Li pran yon bòn desizyon, ou remèsye l pou sa. M remèsye l pou sa, m di l mèsi e m remèsye l, m mete chapo m trè ba pou m salye solidarite ayisyano-kanadyèn sa. Ou konprann? Bon travay, fè konnen ke Kanada sanksyone yo, e Lèzetazini li menm pote ti sa. Epi tou gen moun ki ta plis kontan si se ta kòd yo ta mete. Non, men lè ou wè Martelly antre yè, yo bloke kont an bank misye Ozetazini. Alò sa kòmanse. Nèg yo pa ka, mwen menm si m te nèg sa yo, m t ap antre Ayiti, epi m chèche wout, e, kòman rele kote ankò a, Penitansye Nasyonal, epi m al rezève yon ti plas, dan, kòman rele kote yo met vakabon pye sal yo ankò anndan prizon? Anndan Titanik? Anndan Titanik. M t al rezève yon ti plas paske pral full. Konnen lè w al nan match foutbòl, ok, graden an konn plen moun. Si w pa rezève yon ti kote ou ka pa jwenn plas. Ebyen ke nèg sa yo al rezève yon ti espas nan Titanik paske pa gen okenn kote pou y ale. Se tè a fouye pou yo kache tè. Sa montre nèg yo gou fon kòb. Men gen anpil moun ki di tou Kanada se bagay politik l ap regle pou l anpeche nèg sa yo patisipe nan eleksyon ki gen pou fèt ann Ayiti. Non monchè, nèg yo e vòlè yo ye. Nèg yo asasen yo ye. Yo komèt krim de san e krim ekonomik. E ou konnen Kanada pa jwe nan bagay sa yo. Ok, ou pran 4.5 milyon dola w al achte yon kay epi ou di se kòb epis. Bon kounye se kòb manje a menm. Konbyen kòb li t ap ye? Konprann? Alò fò m di w ke yè se te ouvèti de la coupe du monde de Qatar. Pi gwo match ki te jwe yè a, se match Ayiti-Kanada, mesye. E se pou sa ou wè m ale vit nan anbasad la jodi a, mwen remèt chèk la. Ok, mèsi. Men nèg, men, bayi, bayi, nèg yo mande, nèg yo di ke se bagay politik k ap fèt, pa gen anyen k ka fè yo, ki rive yo. Kisa yo di? Nèg yo di se bagay politik k ap fèt, pa gen anyen k ka rive yo vrèman. Enben, di yo, sa k rive a, se twòkèt la, chay la dèyè. Èske anbasadè Kanada a di konsa ke se kòmanse l kòmanse, ki mo l di w? Men ce n'est que le commencement. Ou wè, yo di w ke dlo 3 novanm lan kòmanse koule. M te fè yon statement, m di yo atansyon dlo, Ayiti se yon pèp ki konn dlo, tout dlo se dlo, tout dlo pa menm. Ok, nou konnen sa n te fè ak dlo an 1804, lè pèp ayisyen te anpwazone dlo yo, ok, pou n te elimine blan franse sou teritwa nou. Enben, dlo 3 novanm lan fèk kòmanse koule. E ou pral wè tèt ki pral tonbe, ke se nan sektè prive dè zafè, le sektè dè mafye ayisyen. Gon pakèt, yon nèg tankou Gregory Meuse, ok, se yon nèg yo pral arete kanmenm, ok, paske li fè krim de san e krim ekonomik. Se li k ap finanse Barbecue, ok, Gregory Meuse. Ok, bon gen Paolo Chilotti, e fò m di w ke tèks la rive an Itali, jwenn pap la, ok, ou genyen, kòm misye se yon konsil onorè la Finlande, la Finlande pral revoke misye kòm konsil. Èske w konprann? Misye nan Chevalier de l'Ordre de Malte, ok, ki depann di Vatikan. Vatikan pral anlve lòd la nan men l. Sa vle di ke Ayiti a pral retounen an eta wè èske la lwa, se la, le règ de la lwa ke nou ye. Èske w konprann? Eta de dwa pou n ka tounen yon peyi demokratik ki fè bon de viv, pou ke chak timoun ka al lekòl, yo ka divèti yo, yo ka manje, paran ka travay, ok, paske gen kòb pou tout moun nan peyi a. Ou konnen jès sa w fè la, tout mesye sa yo yo soti sanksyon kont yo a, yo pral kont ou? Bon, mwen menm m ap di w sa, m kolabore pou ke bay sanksyon an. Paske fò konnen ki gen grenn nan mouda mwen. Nan ki nivo ou kolabore? Mwen kolabore, mwen bay non Lanbè, mwen bay kibò kay Lanbè ye Santiago. Èske w gen prèv ke. Gracia Delva, li gen 4 kay Sendomeng, li gen 5 ponp gazolin Sendomeng. Fò bay non moun yo, fò bay kibò yo rete, ki nimewo kont an bank yo, kote yo vòlè lajan, sa yo fè avè l. Yo nik kesyone sèlman, sous de fon. Antann mwen, ou kolabore nan bay non moun yo? A non, fò yo ka arete malpwòp yo. Ok, se lajan pèp ayisyen. Kisa? Poukisa? Sa sa ye? Yo pa yon merd nan peyi isit. Le pape avait dit, n'ayez pas peur. Fò nou sispann pè. Ou gen non wap bay toujou? Bon, podyab Gracia Delva, y ap arete misye kòm narkotrafikan. Se li ki te antretni Arnel Joseph. Ok, ou genyen Rony Celestin. Misye podyab, ti lajan episri a, kay li yo, 3 kay Kanada li yo, yo pa gen kesyon, kòman kòb sa fè rantre Kanada san yo pa konnen? Mwen men kote m etone ou di ou kontribye nan bay non moun yo. Fò bay enfòmasyon. Se le fèt ke nou pè gwo pye, ok, ki fè ke peyi a nan. Se nou k pral peye kòb la wi mesye. 4,5 milyon dola, 4,5 milya dola, e kòb pèp ayisyen li ye wi. E nou k pral travay di, pral pase manje, ok, pou timoun nou al fè bouzen, ok, pou n vann ren, pou n vann zòtèy, ògàn, pou ke n ka peye dèt sa a wi. Bay 2 premye minis yo di Kanada pa gen ase prèv pou ta akize yo sa. Èske w panse Kanada ap gen prèv ki ka montre nèg yo koupab de sa yo repwoche yo? Bon ou wè Ti Laurent Gagòt mete misye an jou ok pou l al fè statement sa Kanada. Pou l al fè l Miami pou yo se pa bwote misye. E ankò mwen.